For the gospel Bonjou, bonjou, bonswa ankò. Non an se frè w Emmanuel. Se yon plezi ankò pou m avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a, yon bagay ki enpòtan pou nou pale ankò, ki se kleren e bwè bwason. Kann ki fè l, jan nou ka chwazi plizyè non si nou vle fè l. But, youn nan bagay ki enteresan pou mwen, pou m pale sou li, and se paske mwen souvan tande moun ap di l, mwen souvan tande prèske tout moun ki bwè kleren toujou gen eskiz sa nan men yo, and jodi a m vle fè yon ti pale avè yo. Ki se, poukisa moun toujou itilize istwa Jezi ki te fè diven nan maryaj la kòm eskiz pou yo bwè anpil? Ann pale. Wi, Jezi te fè diven, men poukisa? Kesyon sa, pèsonn pa janm reponn. Yes, nou toujou pran eskiz la, yes, Jezi te fè diven, men èske n janm konn pou ki rezon l te fè diven? Ok. Nan Jan 2, vèsè premye, vèsè 1 jiska 11, Jezi te fè diven, al li l nan maryaj la. Men, Bib la pa janm di Jezi te ankouraje moun soule ni bwè san kontwòl. Pa t gen sa. Jezi te fè mirak la pou montre glwa li, pou onore paran li e konplete yon fèt maryaj kote bwason yo te fini. Twa bagay. Montre glwa li, onore paran li, epi paske bagay nan maryaj la te fèt, te fini, li te fè l. Si w pa t konn sa. Li pa t janm fè l pou moun te vin bwè epi soule. Dezyèm bagay, diven nan epòk la, alkòl jodi a se de bagay diferan. Ou pral di, sa k fè l diferan, se te menm diven yo. Non. Diven nan Bib la te pi fèb ke diven n ap bwè jodi a la. Diven yo te konn bwè lontan an, se te diven, se te plis rezen an avèk dlo l te ye. Èske l pa t gen ti kleren ladan l? Yes. Pafwa se te de, twa oswa senk pati dlo pou yon pati diven. Te gen diven ki te plis tankou ji rezen ki te fèm, yon ti, ki te like, non, yon ti pousantaj tankou diven mwen menm m ka di m konn bwè diven, tankou m gen diven lakay mwen ki gen 1%, 1% li, diven m gen lakay mwen, oubyen si yon moun ban m yon diven, si l depase 7%, I'm not gonna drink it. Gen diven la ki gen 7% la, yo still la. Ou gen se lè yon moun vin, lòt moun ki vini ki bwè yo, because I know my, m konnen nivo m, si m al bwè l, sa l ka fè mwen, you know, si l 2%, 3%, yes, I'm good. And se te jan de diven sa yo ki te genyen lontan. Se diven sa m ap pale a. Men, lè yon moun ap bwè, m oblije site non, yon moun ap bwè wiski, yon moun ap bwè vodka, yon moun ap bwè babankou, yon moun ap bwè wonm, yon moun ap bwè bakara, yon moun ap bwè you name it, sirop, whatever kleren, because yo pa fè piblisite pou kleren bò isi a, but whatever kleren ou bwè a, kleren sa yo, pi piti nan yo se 40% yo gen ladan yo. Pi piti. Gen kleren ki rive jiska 90%. Sa vle di, like, bay, gon zanmi ki renmen di, depi yon kleren depase 80, nan rive 90, se bay yo netwaye vyann avè yo. You know, se pa menm bagay la ditou. Kounye a la, ou fè, ou fòse w al bwè tout bagay sa a, epi ou pran eskiz la, ou di, yeah, you know, Jezi te fè, a, epi pi bon eskiz. Tout bwason nèt, tout nèg ki renmen bwè nèt, tout fi kou gason. A, Jezi te bwè, Jezi te fè diven, ba, li te fè diven. Men pa t fè vodka, non. Ni pa t fè pil kleren n ap bwè jodi a la. E pa yo menm li te fè, non. Lè moun pran vèsè a, li bwè, you know, bwè kleren ki pa menm 60% oubyen 70% a 90%, se manipilasyon. Nou vle nou pran vèsè a pou nou fè l yon like, n ap manipile, nou bezwen manipile moun pou nou ka pran eskiz. So nou toujou fè eskiz pou nou ka bwè. E pa sa li. Twazyèm bagay, Bib la pa janm ankouraje bwè anpil. Bib la klè sou sa. Nan Pwovèb 20, vèsè 21 premye, diven fè moun tounen moun fou, bwason ki fòse fè moun fè foli. Depi w nan rive nan nivo sa, w ap di de bagay ou pa sipoze di, w ap fè de bagay ou pa sipoze fè. Nan Efezyen 5, vèsè 18, pa soule ak diven. Kounya la, jodi a la, e pa diven. Gen nan nèg la rasta ki tèlman bwè kleren, nèg k ap di w, o Jezi te fè, e Jezi ki te fè dlo tounen diven. Yo pa bwè diven non. Se gwo, gwo wonm yo bwè. Epi y ap di w, Jezi te fè dlo tounen diven. Nan Pwovèb 23, vèsè 29 jiska 35, Bib la montre klèman jan moun ki bwè twòp vin gen pwoblèm doulè, malè, e tèt vire, pwoblèm fanmi. Bib la toujou kondane souvan depandans bwason, paske depi w rive nan yon minit you cannot control yourself, is a problem. Donk ou wè, mwen menm m toujou di moun sa, m bwè diven, 1 pousan, 2 pousan jiska 3 pousan. Depi nan 17, l ap la, lakay la. Bay yon moun, lè moun vin. Gen kremas. Depi w wè kremas sa, m goute l. Li twò fò pou mwen, w ap wè l la. Lè yon moun vini, ki bwè, li ka bwè ladan. Men, I'm not, m pa yon drinker. Bon, kounye a, mwen depi kilè m mete yon bagay sa nan bouch mwen. On pale kremas. Gen boutèy kremas la, yo vann mwen la, m poko, li tou nan chasè, pa janm debouche. Ah, toujou la. Gen kremas la, se lè moun vin la yo bwè. M pa konn depi lè m bwè bagay sa yo ankò. Paske I'm not telling you that because I'm better than you. This is not what I'm saying. Katriyèm, poukisa moun pran eskiz la? Gen 3 rezon ki fè moun pran eskiz sa yo. Yo vle jistifye abitid yo yo renmen. Because ou vle jistifye bwè kleren w, kounye a la w di, oh, Jezi te fè dlo a tounen diven. Lè yon moun vle, you know, kontinye yon bagay li renmen, li chache vèsè pou eskize l, menm si vèsè a pa di sa vre. Tankou jan m te di, jan m te di oparavan nan mwen m te konn pran eskiz. M sonje lè m, pou mwen, m ka pran egzanp lan, pou mwen pou m gad pòno, m toujou di, e m gad pòno pou m ka gade, pou m ka aprann, pou m ka aprann. E kote w ap aprann nan vre? Ou konprann? Manti li te ye. Se eskiz, eskiz w ap toujou chache. Depi pou jistifye tèt ou, w ap chache yon eskiz kanmenm pou bay, pou w ka pase. Dezyèm bagay, yo pap konprann, yo pa konprann diferans ant bwè e soule. Bib la pa entèdi bwason. Ann met sa klè. Bib la pa entèdi w bwè non. La sa m di. M pa vin di nou, Bib la di w pa bwè, bwè. You know, non. It's not that. Bib la entèdi w soule. Lè w bwè twòp, epi ou pa ka kontwole tèt ou, lespri w pati, lespri w ap di move bagay, w ap sesi, se lòt. Bon, that's not, se pwoblèm nan li. Men li entèdi depandans, you know, avèk destriksyon. So, ou vin, ou pa ka viv yon kote kòmsi yon nèg tèlman vin bwè, li pa ka pase yon jounen. M konn gen seri de nèg bò lakay mwen, m te leve Dèlma 33. Nèg sa yo, yo dòmi sou, yo leve sou. Depi nèg sa yo prè, se yon pwoblèm. M p ap site non. Men anpil moun melanje de bagay sa yo. Twazyèm nan, yo sèvi avèk Bib la olye yo obeyi l. Yes. Sa mwen renmen, mwen renmen pati sa anpil. Yes. Nou toujou ap pran pati a, n ap di, eh, Jezi te fè, non, nou pa janm obeyi, obeyi Bib la. Wè, se sèl vèsè sa nou pran. Valè bagay ki genyen ki bon anndan Bib la pou n pale. Ann pale de sa non. Ann di yè, m ap sèvi Bondye deja, m ap kite bwè, m ap fè sesi, non. Nou pran Bib la, nou sèvi avè l, nou pa janm obeyi l. Nou pa janm obeyi pawòl Bondye a. Gen moun ki sèvi ak Bib la pou diferan, pou defann peche yo, men yo inyore vèsè ki kontwole tèt yo, ki saj, ki sentete. N ap voye tout sa ale nèt. Kidonk, èske se menm bagay la? Non. Jezi pa t ankouraje nou soule. Diven pa nan Bib la pa menm jan avèk diven n ap bwè jodi a. Bib la kondane bwè twòp, e Bondye rele nou pou nou kontwole tèt nou, disiplin avèk sajès. Se pa pwoblèm si yon moun bwè yon ti gout nan limit li. Bib la pa kondane sa. Ou lakay ou, ou vle bon ti bagay, ou bon ti bagay. Bib la pa kondane sa. Bondye pa kondane sa. Pwoblèm nan se lè ou bwè l twòp, epi ou pa ka menm ka kontwole l. Kontwole tèt ou, anpil fwa n ap pran volan, n ap fè aksidan, anpil bagay rive nou, you know, so, paske ou vin, lè ou bwè twòp la, ou vin pa gen kontwòl tèt ou. So, youn nan bagay m ap di nou, pa eseye, sou, dènyèman la, wi, m jwenn yon moun ki di menm bagay la. Li di, frè Manno, ou pa bwè, m di, yo, depi kilè m te konn bwè avè w, frè? Depi ou konnen m, m pa t janm chita yon jou, ou konnen yon vè nan bouch mwen, m ap bwè avè w, oubyen nou chita n ap pale, so kounye a la, why, apre tout tan sa, se kounye a w ap vin ofri m bwè. Oh, Jezi te fè, Jezi te fè dlo tounen diven, wi. Yes, Jezi te fè dlo a tounen diven, men pa sa n ap, sa w ap bwè a pa diven l te rele, you know, se te babankou w t ap bwè. So, antoulèka, m tou fè yon piblisite pou li. Yo, ki pa bon. Antoulèka, m ap di nou, non an se Frè Emmanuel. Sispann bwè, epi pran Labib, sispann bwè, sispann pran Labib la pou eskiz nou. Ok? Sispann itilize Jezi te fè Bib la tounen, dlo tounen diven. Yes, se pa diven sa. Sispann pran Bib la pou eskiz. Sispann sèvi avèk Bib la, obeyi l pito, tande. Ok, so li Bib ou plis paske Bondye di w li Bib ou. Kris ap vini byento, tande frè m. M pa ta renmen li vin ba w, li vin pran w, se lè sa ou te nan yon gwo boutèy kleren, se lè sa l kwaze avè w. So, please, li Labib ou, epi sispann pran Bib la kòm eskiz. For the gospel.